Bonjou, bonswa tout tan zanmi entènèt nou yo. Jodi a se vandredi 15 me 2020 an, nou kontan antre lakay ou pou n ka pote pou ou emisyon ke w renmen anpil lan, ki se magazin Haiti Sport Net, k ap prezante pa Daniel Dejaniste. A raple ke jodi a se vandredi 15 me 2020 an. Gwo pwen k ap domine aktyalite spò lan sou plan lokal e entènasyonal. Apre plis pase 20 jou, s on sèl dosye k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti, ki se dosye vyòl kote yo akize Doktè Yves Jean Bart. Mèt Stanley Gaston, ki se avoka Doktè Yves Jean Bart, te rann li ansanm avèk kliyan n nan nan pakè de Kwadèboukè pou yo t al reponn kesyon lajistis sou dosye sila. Nou p ap pale plis, nou pral fè w viv ansanm avèk mwen Stanley Gaston ki se avoka Doktè Yves Jean Bart ki t ap reponn kesyon laprès. Yè, commissaire du gouvernement, li tande 9 moun nan Fédération Haïtienne de Football. Gen tout yon seri de òganizasyon entènasyonal ki vizite federasyon an pou yo konnen le pourquoi de cette affaire. Donk pou le moman pa gen dosye, pa gen viktim, pa gen plenyan. Sa m ta renmen nou retni, nou nan yon dosye ki konsène abi seksyèl. Si pa gen viktim, si pa gen plenyan, pa gen abi seksyèl. Jiska prezan, nou fè fas a yon machinasyon ki vize yon sèl objektif, se deloje Dadou Jean Bart de la Fédération Haïtienne de Football. Dadou Jean Bart, li pa antann demisyone e n ap tann de pye fèm moun ki viktim yo. Ann mande medam fanm yo, kot viktim yo, ann al chache l avèk yo. Paske se sitwayen nou ye tou, nou pou la moralité de la société. Si gen la pwoblèm, fò yo tranche. Bon, ann di dezòmè le slogan se kot viktim yo, kot plenyan yo. Vwala, vwala zanmi telespektatè, telespektatris nou yo, nou sot swiv ansanm avèk mwen Mèt Stanley Gaston ki t ap reponn kesyon laprès apre l te fin reponn kesyon lajistis sou kesyon vyòl yo akize kliyan ni ki se Doktè Yves Jean Bart. N ap toujou rete nan foutbòl ayisyen an pou n di w 15 me 1918, 15 me 2020, fè Violette Athletic Club 102 zan, 102 zan depi li egziste nan mond foutbòl ayisyen an. Dan lentènasyonal, n ap fè yon kout pye nan peyi Lespay pou n pale de Barcelone. Barcelone, yon lòt fwa ankò, al fè dezyèm tès li pou l verifye si tout jwè yo fen prè pou yo jwe repriz chanpyona Lig Despay la. Toujou nan zafè foutbòl, n ap pale de chanpyona Oland. Chanpyona Oland lan li pran fen daprè desizyon federasyon olandèz lan pou kesyon maladi kowonaviris lan ki te pase nan peyi yo a, yo pran desizyon pou yo mete yon bout nan chanpyona sa. Lionel Messi ki se atakan ekip Barcelone nan, misye fè yon gwo deklarasyon maten vandredi 15 me 2020 an. Misye di li trè enkyè pou spektak jwè yo pou fen sezon 2019 an 2020 an akoz de kondisyon fizik jwè yo ki pa reponn a pwen pou fen sezon an. Pou n fini, nou pral fè yon pale de chanpyona Bundesliga a nan peyi Lalmay, nou konnen se pral wikenn 16, 17 me a chanpyona pral repran nan peyi Lalmay. Men avan n rantre avèk pwogramasyon an, n ap pale w de Philippe Coutinho ki li menm ki se brezilyen, li blese apre l te fin reprann li pou repriz dantrenman ekip Bayern Munich lan. Misye blese, misye p ap kapab jwe premye match li pou sa k konsène repriz chanpyona Bundesliga pou ekip Bayern Munich lan. 26 zièm joune a l ap repran wikenn 16 e 17 me k ap vini la avèk plizyè match. Tankou samdi k ap 16 me a, a 9 è 30, gen Hoffenheim k ap jwe avèk Hertha Berlin, Augsbourg Wolfsburg, Dortmund Schalke 04, Leipzig Fribourg. Se match sa yo k ap genyen pou samdi 16 me a. Alòske nan dimanch, gen Eintracht Francfort a k ap gen pou jwe padon samdi a midi 30. Nan dimanch k ap 17 lan, Gen ekip FC Cologne nan k ap jwe avèk Mainz 05 nan peyi Lalmay. A midi, gen Union Berlin k ap jwe avèk Bayern Munich. A raple, samdi 16 me a, a midi 30, genyen Eintracht Frankfurt k ap jwe avèk Borussia Mönchengladbach. Se pwogramasyon sa yo ki genyen nan sa k konsène 26 èm joune chanpyona Bundesliga nan peyi Lalmay pou repriz chanpyona a apre te gen poz kowonaviris lan. Pou te prezante w emisyon se mwen menm Daniel Dejanus akonpanye pa w Youri Dejanus ki se kameramann nou ki t ap pote enfòmasyon sa yo pou ou. Ou menm ki poko abòne avèk nou, ou kapab klike sou klòch lan, konsa w ap abòne, tout enfòmasyon n ap gen pou n pote pou ou yo, w ap kapab swiv yo. Nou espere nou pral pase yon trè bon wikenn. Randevou lendi maten pou n kapab pote pou ou tout pi bèl enfòmasyon sou spò la. Babay tout moun.